Bonjou, bonswa chak manm chanèl YouTube L'homme sage ou Widner Neristan. Se yon plezi pou mwen salye nou nan lè sa. Mwen vini avèk kèlke non e nan lis paspò ki sòti yo pou nou. N ap byen verifye konsa n ap rejwenn non nou ki deja sòti nan lis paspò sa gen plis ke sa. Kidonk mwen pataje sa avèk nou epi m ap fè maksimòm defò demen si vle pou m wè kòman m ka pwochte kèlke ankò sou platfòm chanèl YouTube la yon fason ou menm ki gen non w sòti ou ka pase anbasad lan pou al reklame e paspò ou. Nou kòmanse nan pati A jiska D. M pa konnen èske pati D a fini paske m poko verifye rès lis lan pou m wè si pati D an fini. Sof ke m pa t vle fè l twò long, mwen egzakteman ap pataje pati sa ansanm avèk nou yon fason pou nou kapab e verifye si egzakteman non nou li deja sòti nan lis sa yo. Sa, paspò sa yo deja disponib e nan anbasad Chili Ayiti a. Alò se pou anbasad Chili Ayiti, se pa pou lòt peyi, ok. M espere nou va fè verifikasyon nou sètènman epi toutfwa ke nou jwenn non nou, nou va pase ale reklame paspò nou. M ap pwofite salye chak grenn moun ki ekri m, ki kite kòmantè pou mwen, k ap di m tcheke pou yo, yo pa wè non yo. Mwen wè tout kòmantè yo mezanmi. M pwofite salye nou e anba videyo sa e m pwofite reponn nou. E paske l ap yon ti kras difisil pou mwen reponn tout moun e fas a aktivite travay mwen. Sètènman, mwen fè maksimòm defò pou mwen ede nou avèk lis mwen jwenn yo, yon fason pou nou ka pase al verifye, pou nou kapab verifye sou chanèl la konsa. Toutfwa ke nou wè non nou sòti, nou kapab pase ale reklame e dokiman sa yo e nan anbasad lan. Kidonk, wi mwen wè tout kòmantè yo, men malerezman, fas a aktivite travay mwen, m pap ka reponn tout. Sof ke lè m jwenn kòmantè yo, yo toujou enpòtan, mwen menm m ap fè verifikasyon. M gen dwa pa ka reponn nou, men sa pap anpeche m fè kontak, fè verifikasyon pou mwen jwenn sa ki sòti yo, e konsa pou m lage l, pou mwen pataje l jan mwen fè l la sou platfòm nan ansanm avèk nou. Kidonk, m pa pral pale twòp. Mwen pa pral pale twòp nan videyo a m pwojte a. Sa ki plizoumwen enpòtan, se fè nou wè e lis lan kòman li ye. Nou mèt kontinye verifye. M kwè ke n ap jwenn yo, zanmi m yo, n ap jwenn lis lan kòmsadwa jan nou ta dwe jwenn li. E n ap jwenn non nou, nou menm ki deja gen non nou sòti. Se te yon plezi pou mwen te avèk nou nan videyo a. Mwen p ap pale twòp e mwen espere ke nou va fè verifikasyon an. Konsa, kòmantè yo toujou bon, nou ka toujou kite yo epi mwen menm m ap fè rechèch pou nou. Se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou. Tchaw tchaw. Malgre mwen te gentan fè konklizyon, mwen te di nou mwen ale, mwen vin fè yon ti rektifikasyon nan sa mwen di an. Mwen te di anbasad Chili ki Ayiti. Non, se anbasad Ayiti a ki nan Chili, ok? Se pou moun ki Chili. Ou menm ki Chili, ou pral anbasad Ayiti ki nan Chili a pou al reklame paspò lis sa yo ke mwen lage a. Depi w wè non w, ou ale nan anbasad Chili an, anbasad Ayiti an la ki nan Chili, pou kapab al reklame paspò. M jis te vle vin fè rektifikasyon an pou nou, se anbasad Ayiti ki nan Chili. Ok, se la nou pral fè verifikasyon an pou nou jwenn paspò nou yo, zanmi m yo. M espere ke n ap konprann mwen. Soyez attentifs. Ou menm ki te gentan fè l tou, w ap deja wè se yon erè si m ta di l jan m te di l premye fwa, se paske se Chili ou ye, ou pa Ayiti. Se isi a w t ap toujou ale reklame l, dakò? E m ap mande nou ede m pataje l konsa. Ede m pataje videyo a sou paj Facebook nou, Instagram nou, konsa yon moun nou ka ede yon frè nou, yon sè nou ki an difikilte pou paspò yo depi dèzane. Konsa yo ka pase al bouske li pou yo kapab jwenn li. M panse sa li ap vrèman, vrèman enpòtan. Konprann, non sèlman w ap fè sa pou pwochen w lan, pou li kapab jwenn li, mwen menm tou w ap ede m pou chanèl la li grandi. E si ou reyalize ke travay lan li bon, ou vle ankouraje m, se yon sèl fason ou ka fè sa, se ban mwen grenn abòne a, epi kite yon kòmantè e like videyo an, pataje l, se meyè fason ou kapab ede m pou chanèl lan grandi, pou nou vanse. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil, frè m avèk sè m yo. Ou menm ki panko aksepte Jezi kòm mèt e sovè pèsonèl ou, m ap pwofite di ou jou yo ap pwoche e lè a rive, de jou an jou nou wè tan yo ap pi difisil, lemonn ap vire alanvè. Prepare nanm ou, prepare lespri ou, mete Jezi nan lavi ou, pa gen yon meyè kote ke nou kapab e jwenn solisyon, jwenn pwoteksyon. E lèzòm souvan fwa di san fè, men Dye li menm nan gran amou l, li fè san di, zanmi mwen yo. Li enpòtan lè nou kache nou anba zèl Bondye. Ou konn konbyen jou ou pase sou tè a, ou konn konbyen ane ou gen, men ou pa konn konbyen ou rete. Pwofite, pwofite, li vrèman enpòtan pou ou fè sa. E paske ou pa konn ni ki jou ni ki lè mèt lavi a ap di prete m lavi l. Men si ke ou pa an preparasyon, e ou gen dwa pa jwenn chans ou. Kòm Bondye nan gran amou l, li toujou la gade pasyans pou chak pitit li, pou chak moun e ki dakò ki konn egzistans li. Pa sèlman konn egzistans Bondye, men fè le maximum d'effort pou nou kache anba zèl Kris. E se te yon plezi pou mwen te fè pataj sa ansanm avèk nou. Non sèlman pataj e lespas pa w an, e ti dyalòg ke nou fè ansanm. Mwen se zanmi w frè w ki la pou desèvi w. An nou rete konekte. Ansanm, ansanm, n ap grandi. Konsa nou kapab fè siksè. M panse ke meyè fason ou kapab ede m se konsa. Petèt ou kapab gen yon lòt fason ou menm mwen kapab ede w, se konsa m kapab. Men ou menm tou, ankouraje m yon fason pou m kapab kontinye avèk travay la jan ke m ap lanse a. Se yon plezi pou m te ansanm avèk nou sou platfòm sa. Tchaw tchaw.